On nenpòt moun, frè, sè m, ki konnen yo pral nan manifestasyon demen si Dye vle, pou yo voye jovenel ale, se dife yo met nan byen nan kò yo. Wè si yon nèg ou ka travèse dife sa, ou ka kanpe nan dife sa menm jan, wè, ou ka kanpe nan dife sa, konnen w ap ka voye Jovenel Moïse ale. Depi w pa ka kanpe nan dife sa, ou p ap ka voye Jovenel Moïse ale, paske Jovenel Moïse la pou 5 an. Ou wè sa? Sa se prezidan Jovenel Moïse. Men, prezidan Jovenel Moïse, 5 an. Ou wè li? Prezidan Jovenel Moïse. Ou wè li? Sa se prezidan Michel Martelly, 2022. Ok? Epi li, sa se viv ameriken, viv prezidan Donald Trump. A wè? Donald Trump. Afò nèg ou konnen ke pral kraze peyi sa m di w manti. Men, nèg y ap boule drapo, nou menm n ap leve drapo. N ap flote drapo. Anben m ap di nou sa. Ou wè dife sa? Si yon nèg ou gen grenn nan deyò, antre nan dife a. Oswa menm, wè, wè m fre menm? Depi w ka foure moun menm nan dife sa, w ap ka voye Jovenel Moïse ale. Wè? Depi w ka foure moun nan dife sa. Apre sa, yon moun ou konnen ou pral kraze brize, ou pral fè manifestasyon, ou pral fè dechoukay, anben se dife ou lage nan mouda w. Se dife ou lage dèyè w. Ok? Al fè nèg di ou pral kraze brize, epi tout sa n ap fè la mesye men atè paske Jovenel pa prale, Jovenel ap fè 5 an, gwoup PHTK la pou toujou, wè li, men dife a, men li, wè li, si w ka pran dife sa, amen, Jovenel Moïse se yon dife li ye, li konnen w ap atake gouvènman PHTK, w ap atake prezidan Jovenel Moïse, se dife ou lage nan dèyè w, wè, men dife a cheri, e dife ou lage nan dèyè w, mwen pwofèt Bèje di sa, mwen pwofèt Bèje, e dife ou lage nan dèyè w, men li, Jovenel Moïse 5 an, Michel Martelly 2022. Viv ameriken, viv Ayiti. Epi tout nèg yo ann met tèt ansanm avèk prezidan pa pou moun kap fè nou fè tenten paske Jovenel pa pral pa fè yon pa. Ou tande sa m di w la, li pap fè yon pa. Epi map di w sa, nèg ki pral fè dechoukaj, dife yo lage nan deyò, men dife, men dife yo lage nan deyò, men dife. Ou wè li? Èske w wè dife? On nèg ou pral kraze bagay moun, ou pral boule bagay moun yo, dife yo lage nan deyò. Pou fè bèl di w sa. Dife paske Jovenel Moïse se yon dife li ye. Epi pran ba wi, nou fini wi. Pwofèt Bèje Bòdè.